Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Charly fini pa reyisi plan l lan kote nan videyo pase a manzè te anlve Donaldo kote l te dwoge li. Ebyen manzè pwofite fè tout sa k posib epi li tou fè foto on fason pou l ka montre Nathalie ke te gen on bagay antre li e Donaldo on fason li ka fini pa kraze relasyon ki t ap boujonnen ant Nathalie e Donaldo a. Kote Rude ki se kandida pou Sena a kote misye debake kot Prepre avèk yon bon ide, li di l fòk li fè tout nèg yo reyini yon fason pou yo fè yon gwo reyinyon pou tout nèg rankontre pou met tout nèg an konfyans pou nèg yo ka konprann ke lit y ap mennen an se yon lit tout bon fòk yo mete tout nanm yo ladan l pou pa gen mòde lage. Didro on lòt fwa ankò nan bat kò li, li manke pran nan cho ansanm avèk nèg yo. Kote misye rive kot nèg yo, vin fè presyon sou nèg yo, panse li se chèf. Ebyen nèg yo manke fin ak misye, lè misye t al pran pòz ke li ka itilize pouvwa sou nèg yo, nèg yo wè misye se makak l ap fè, ebyen nèg yo manke mete misye atè. Ebyen nèg yo fini pa kite misye pati. E lè sa misye konprann ke li sanble pa gen anyen sou li vre, misye kouri l al jwenn avèk FH. Ebyen misye di FH m pa konprann, bòs la di l met yon bagay sou mwen, e vire tounen nèg yo jwenn mwen, se bimen y ap bimen m anba kou. Ebyen FH di misye se ou menm ki kite nèg yo ap ranse avè w, se ou ki chèf nèg yo, se ou ki chèf nèg yo, fòk ou montre nèg yo se ou ki chèf yo, fò w pale avèk otorite. Misye di se pa sa k konte. Nèg, chèf la pa ka di m li ban m yon pouvwa, m eseye l sou nèg yo, li pa mache. Ebyen FH fè misye konprann ke se kwè misye pa kwè nan pouvwa a, ke se panse l ap panse, èske l ap mache, èske l p ap mache, ebyen depi w sou dout anyen p ap fonksyone. Ebyen misye fini pa pran konsèy FH la. Ebyen kisa misye pral fè? Misye pral chache yon ti piti pou l tante eseye pouvwa a sou li. Men chans pou misye sou wout li, li jwenn a towo je nan sid je nan nò sa. Ebyen misye pral byen pase sou towo sa. Misye kòmanse awogans li sou towo a. Pale pale, tout pale kòmanse ap fèt, towo a kòmanse ap ouvri kò l tou sou misye, ebyen se la misye pral an konfyans. Ebyen misye pral itilize pouvwa a, ebyen l pral wè pouvwa sa pral mache, ebyen nan jou k pral vin la yo, lòt nèg yo pral mele ansanm avèk misye, kote misye konnen ke li gen pouvwa, ke li anfòm. Ebyen jou reyinyon rive, tout nèg reyini, tout nèg chita nan reyinyon devan ni kandida sena, ni kandida depitasyon an. Ebyen tout bagay nèt pral chita sou tab la kote nèg yo pral mete nèg yo an konfyans, fè nèg yo konnen ke se yon travay serye y ap fè a, fòk yo mete tout nanm yo ladan l. Epi nan jou k pral vin la yo pral kòmanse fè pòt an pòt pou motive moun yo, pou moun yo ka al vote pou yo, pou montre moun yo ke pouvwa an plas la p ap regle anyen, ke yo menm yo pral vini avèk solisyon pou yo, avèk yo menm ki pral nan palman an, tout bagay pral chanje pou moun yo, lavi moun yo pral chanje paske yo menm se patriyòt yo ye, dayè pati yo a rele patriyòt, yo menm se bagay peyi yo vin jere, se pa pòch yo vin jere, ebyen tout nèg yo kontan diskou sa yo, bat bravo, ebyen nèg yo santi yo anfòm, yo santi yo gen chèf kounya, bagay pral byen pase. Konnen Fanfan li menm ki te toujou gen foli chèf, ebyen misye kòmanse ap rasanble nèg paske dènyèman misye te gen ide pou l ta mete Do Jimmy atè. Ebyen pou l fè sa, l ap oblije gen anpil nèg avè l pou l rive fè yon bagay konsa. Ebyen misye ap mache sou katye a, kote misye tonbe sou towo sa. Ebyen l vin di misye ke li bezwen fè yon klan. Ebyen misye di li konsa, èske w gen kran pou sa, èske w gen grenn pou sa? Ebyen misye pral mande patnè a, èske w vle m ba w yon prèv? Ebyen patnè a pral mande wi, pral di misye wi mwen bezwen prèv la. Ebyen misye pral itilize pouvwa sou patnè a, ebyen patnè a ap gentan konprann ke li annafè avèk yon gran. Ebyen nèg yo kòmanse ap sèdòp bagay yo. Patnè li menm ki konprann li pral zanmi misye, misye di. Teke frè w, ou pral travay pou mwen, m ap peye w, men pa gen amitye. Ebyen, misye di pa gen pwoblèm, n ap travay ansanm. Epi Fanfan tou raple misye ke se trayi la, mouri la l ye. Misye di pa gen pwoblèm, mwen mache. Ebyen, Fanfan byen kontan ke gwoup li a kòmanse ap monte, ebyen l pral anfòm pou l mache sou Jimmy. Astrid li menm ki dekontwole paske sa fè deja plizyè jou ke l ap chache Donaldo, li pa ka jwenn Donaldo. Ebyen, kòm nou konnen deja, se Nathalie ki te anlve Donaldo. Ebyen, manzè dekontwole nan wout la. Ebyen, pandan manzè ap mache konsa, l al tonbe sou Spidòm. Ebyen, manzè al mande Spidòm pou Donaldo. Men Spidòm pa byen pran bagay la. Spidòm monte li sou manzè. Ebyen, konsa tou, manzè tou chavire tou. Manzè fè Spidòm konprann si se ta li ak Nathalie ki ta kenbe Donaldo, ebyen li menm l ap fè tèt yo toulède a. Epi fwa sa li p ap peye moun, se li k ap fè l a pwòp men l. Spidòm ap pase manzè nan betiz, di manzè tout sa w ap pale yo se blag w ap pale. Dayè menm mwen, m pa janm wè ak Nathalie. Okontrè, si m ta jwenn Nathalie, m t ap jere l tou. Ebyen, manzè di m pa bezwen konn istwa w ap pale m nan. Depi m pa ta jwenn Donaldo, oswa Donaldo ta gon pwoblèm, ou menm ak Nathalie, m ap deja fè tèt nou. Ebyen, pandan manzè fin pale ansanm avèk Spidòm, manzè prale konsa, ebyen sou wout manzè, l al tonbe sou Donaldo ki pa gen vi nan li, kote Donaldo tankou yon moun ki mouri. Ebyen, ou menm ki t ap gade videyo sa, si w potko abòne, pwofite abòne. Ou menm ki te abòne deja, kontinye gade videyo, like e pa bliye klike sou klòch notifikasyon an pou lè gon pwochen videyo ou ka konnen avan tout moun, pou pa pèdi anyen, pou pa rate anyen. Ebyen, a la pwochèn.